Solèy la poko fin monte twòp li menm non. Sa nèg yo lage la? Ah, mesye gade nèg yo. E mwen wè Chantal la sa. Bon, m pral avè l. Bonsoir. Oh, salut. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. Sa k regle menm? Anfòm. Mwen pa wè kiyès sa non. Vrèman ou pa raple w? M pa raple m non. Se pa mari Chantal la? Wi, se Freddy. Ok. E kòman w ye menm? Anfòm. Poze m, n ap konbat. Ok, mwen menm se demwazèl ou te wè lè w te parèt kot Chantal lan, li te prezante w mwen menm kòm zanmi w lan, w raple w? Kilè la? Wi, tou dènyèman. Ah, ok, ok. Wi, se mwen menm, wi. M sonje, m raple m wè kiyès. Se mwen menm. E kòman w ye menm? Ah, ou konnen. Nou la, n poze nou, n ap konbat lavi a. Kòman aktivite w ye? Kòman Chantal ye menm? Chantal? Wi. Pou le moman, m pa vrèman gen ide de li. Vrèman? Non. Ok. Sa k pase menm? Nou jis pa pale. Bon, kòm ou di m ou pa gen ide de li, bon. Mwen menm m s on moun m te wè, depi relasyon sa m te wè l, depi lè m te la m t ap swiv tout bagay mwen menm m te wè. E Chantal pa t yon fi kòmsi w te ka kontinye ansanm avè l paske Chantal te chaje lòt gason sou ou, ou pa t janm konnen. Serye? Wi, Chantal te chaje lòt nèg sou ou. Oh. Wi. Mwen menm m pa t di w anyen, yon jèn timoun tankou w, yon jèn timoun tankou w, men ak yon karaktè ou pa ka avèk yon moun epi pou moun nan chaje lòt nèg sou ou. Li pa fè sans oh. Jèn timoun tankou w ranje kanpe w tande. Ou avèk yon fanm, fanm nan ap prezante w nèg li epi l ap di w se kouzen l bagay sa yo. Oh oh! Sa w di m la? Mwen menm gen ti frè tou. Franchman, bagay sa enève m, franchman. Tèt chaje. Wi, ou merite yon moun ki renmen w, yon moun ki konn valè w, se yon moun konsa w merite nan vi w. Apa mwen menm te gentan vini mesye. An m tou pwofite salye cheri kè m. Manmi! Manmi ap dòmi. Manmi! Leve manmi ou gen kò mwen wi. Ak solèy sa wè w soti la. Manmi map prezante w mennaj mwen wi bebe. Pa di m se demwazèl sa m te jwenn maten an sou pak la non. Bon, e kòm m wè gen yon seri de koze tankou yon seri de bagay ou gentan konnen. Yeah, m konnen yo. Fò m byen di w ke relasyon m ansanm avè l, m ka di li tèmine. Gen bagay tankou m pa bezwen di. Ok, vrèman? Wè, li tèmine. Ok. But, paske gen kèk ti pwoblèm, gen kèk bagay pou nou jere. Li te lè l te tan pou te tèmine a Chantal. Li te lè l te tan. Fanm nan ap mache prezante w, ap prezante w nèg li epi l ap vin di w se kouzen, li te lè l te tan pou te kite avè l. Se jèn ti gason w ye. Ou pa ka nan bagay sa yo. Ou merite yon moun ki konn valè w, ki pou trete w byen, yon moun ki konn enpòtans ou. Se yon moun konsa w bezwen nan vi w. Ou pa bezwen jan de fanm tankou Chantal. Mwen menm m ap, m anvi gen yon moun. Chak fwa m sonje sa k fè m, se byen malere. Men non, nan lavi pa janm pè rekòmanse, ou pa janm konnen. Ou te konn kòman dlo te fè l rantre nan bra joumou, ou pa janm konnen. Fò w reziye w pou pran chans ou avèk yon lòt moun. Ou pa oblije kòmsi Chantal fin fè sa l fè a e pou li l pa bon ap mache pran nèg, se pou li l pa bon, e pa pou ou l pa bon. Pou chèche yon lòt moun ki konn valè w, yon moun ki konn enpòtans ou. Antouka, m espere yon jou kanmenm m jwenn moun pa m lan, menm si se yon bagay k ap difisil pou mwen. Ok. Paske m pa, l ap difisil pou m ta fè yon moun konfyans. An pasan, m kontan wè w anpil wi. Ou ka ban m nimewo w? N ap pale paske m pral sòti. Wi. Oubyen ban m met nimewo pa m nan pou ou. Ok. Ebyen ok. Anrejistre non m pou w ekri m. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, m kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi. Ebyen ok, n ap pale wi. Dakò. M kontan wè w anpil wi. Pa pase m. Ekri m wi. Ekri m pou nou toujou pale, pou n kenbe konvèsasyon an wi. Ok, n ap pale. Ebyen ok. Apa l di m ke m toujou kenbe kontak ansanm avè l. Petèt li gen dwa enterese. Antouka, si m te gentan konnen l avan, gen bagay ki pase, m pa t ap gentan pran nan kou yo, m t ap gentan wè l. Antouka, se lavi kanmenm. M al lakay mwen papa. Antouka, men m wè li byen saj, li byen pale, li se yon moun ki trè saj. E paske si l pa t yon moun trè saj, li pa t ap kite m chita pou m akonpanye, pou m pale ansanm avè l. Bon, mwen menm se yon moun konsa li ye toujou mwen konprann moun, se yon moun ki saj anpil, se konsa tou kote l mwen pran. Apre sa tou, nan lavi respè a avan tout. Sa vle di, li te mèt se pa t manman m li te ye, ou pa t gen dwa pou te al aji avèk yon gason nenpòt ki jan. M pa renmen sa ditou, pa paske anfas manmi m pa t vle pale avè Kolèt men m pa t kontan sa ditou. Reyaksyon ou te fè avè l sou plas kote l te rankontre avè w la. So, epi sa m te vin fè la se mwen menm m te vin prezante w, bon, ou ap tèlman rete, m pral rele manmi pou di l nou deplase yon lòt fwa ou ka vin wè l ankò m pa konnen. Ok. Dakò. Nou prale? Ban m tou rele manmi. Manmi! Manmi! Prince! Ta sanble nou prale wi man. An, ebyen ok, al ak Bondye. M ap fè yon bagay la, m pa ka mete nou deyò non, al kondi nou. Ebyen ok dakò, m pap rete anpil non, m ap vini kounya, se deyò m pral mete sèlman. Dakò. Dakò. Ayiti gen de bagay wi. Kenbe la papa, kenbe la. Kenbe la papa. Pa kontan lou menm non men, sa fè 2 semèn wi. E poutan men, vin mwen la non. Trè prese la men, nèg mwen bay bri la men. Ou konnen depi m kwaze avè w nou pa ka pale. Ah, pa kontan lou menm, pa gen baz monchè, ou pa janm rele m, ou pa mande m sa k ap pase. Pa gen tan nèg, pa gen tan chanpyon. M ka konprann pa gen tan men. Pa gen tan men. Ou te ka degaje w bonè pou m ri. Ou konnen m ap brase, m ap fè biznis men, sa vle di, yo. Ba yo kòb k ap fèt men de kòb la pa ka fèt. M panse depi lè m te wè w t ap rele m, ou t ap mande m kòman bagay yo ye. Sa pa vin a lide tou menn. Ou konprann? Ou wè pa gen zanmi monchè. Non, yè, paske pa gen zanmi, mwen m son nèg, m fin fè sa la m gentan bliye tou menn, ou konprann? Fò w chanje, fò w chanje menn. Bon, an palan tou, sa k te tonbe, sa k te vin regle? Kounye a, tout bagay nòmal nan fanmi an, m panse nou jere sa. Yo, m poko te menm eksplike w bagay la, e tankou w te gentan konnen l deja. Yo, imajine w m ale lakay la, lè m rive lakay la, men, ou ka imajine kiyès m wè? Ou p ap janm imajine sa non, papa. Sa ye? Menm sa m te panse a, se li menm. Se patnè a? M jwenn manzè. Kouzen l lan? Ak kouzen l lan. Jwenn manzè ak kouzen l lan. Gen moun ki ranse, sa w fè menm yo pa tout tire yonn nan. M rale zam sou misye men. M te ka tire l wi men. Yo menm gentan panse yon pakèt bagay. Ou konnen m kite misye ale. Ou nan panse, ou nan sitiyasyon konsa, epi ou nan panse. Yo, ou raz menn. Yo chanpyon, wè mwen menm miche, miche kounya, wè m di w, miche kounya, miche te dèfen chanpyon. Pase, wè m te ka ba miche chans wi. Fò se pa anndan kay mwen. Wè nenpòt nèg lè ka ye a baz, depi se anndan kay mwen ou vin tankou ou fè vye zak sa baz, ou mouri. Alò m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm nèg la ak fanm ey non menn, paske fanm ak gason bagay, sa di fanm nan ka toujou twonpe m bagay konsa. Men anndan kay mwen, kay m ap peye a, kabann m achte a, epi nèg la tankou vin brase sentirèz sou li menn. Monchè, e m fè yon pakèt refleksyon men e sa k fè m pa tiye misye. Antouka, kòm se du passé, men nan moman an la, ou pa ta panse ki fanm m fè ide de li menm. Kiyès? Fednaelle, monchè. Ti manzè? Fednaelle menm, mwen, se sèl fanm m wè nan moman an la. Ou fèk sot pran yon kou konsa, epi kounya ou branche sou Fednaelle. Yo, sèl fanm m wè m te ka renmen. Mwen te ou m t ap fè yon koze menm. Jan m di w la menm, se yon nèg, relasyon fi a ki gason, se bagay m limite ladan paske menm si w tande mwen te hing hang la, de mesye fe yo tankou de pijon, ou konprann? Sa vle di mwen m pa t antre ladan. Men m te gentan sispèk menm. M te gentan sispèk, yo t ap esplike m bagay sa la, m te gentan konnen sa pral mal fini. Paske de nos jours nèg medam yo, chat menn. Pa gen anyen ki enposib pou medam yo nan moman la non papa. Yo. Konnen nou pa wè fasil men an tou desann, desann. Ay! Dlo a sot ladan menm. Pa bay dous konsa non. Chè, okazyon pèdi toujou mwen la twouve vre. Depi otrejou menn m ap soupriye Sandou menn. Jodi a m al ekri m la ò li bezwen m ò li anvi m bagay menn. M sezi wi menn. Antouka m ap gentan apèdi te m tou rele l m di m ap vini papa. Alo? Wi bonswa cheri kòman w ye? Bon m te okipe m t ap fè yon ti bagay la men apèn m wè w mesaj ou an la m ap tou vini so pa enkyete w nan kèlke minit m ap rive kote w la m tèlman anvi w tou bby anfen. M pap ba w manti jodi a nou pral byen pase m ap byen boukannen w vre bby. Pa enkyete w m ap vini bby dakò? Dakò cheri kè m m ap vini bby. Bby, m ap vini cheri w pa enkyete w m gentan prè wi la. Dakò bby. Ya. Nan kèlke segonn ankò m te ka di w paske m tèlman anvi w sa bby anfen. Pa gen tan a pèdi pou sa. Dja Robert gentan prèske rive la vin chèche m. Dakò mon amour. Ya.